Kòman nou ye? Gon bagay yon Ayisyen sot fè la mesye dam, m pa moun ki konn pale nan pawòl moun konsa, men m oblije di nou sa pou m alète nou, pou m sansibilize nou, lè sa ta rive nou pou n konn kòman pou n fè. Kite m esplike nou si Ayisyen pa soti nan yon planèt spesyal, si Ayisyen pa yon pèp ki spesyal. Kite m rakonte nou istwa. Non pa m se Anso Joachim, si w te deja abone a chanèl la nou di w mèsi, e si w potko fè sa, nou di w mèt fè sa, ou pap regrèt, e chak fwa w pataje l tou ou ankouraje nou pou nou travay plis pou nou pote plis pou ou. Kite m di nou kisa ki sot pase la. Mesye dam mwen te gen yon egzamen medikal pou m al fè maten an. Mwen leve bonè pou m al fè egzamen an. Men, dabitid m toujou ranje bous mwen, bagay eksetera anvan m pati. Men maten an mwen rive bliye bous mwen. Mesye dam, kite m esplike nou. Machin mwen te manke gaz, mwen pati avèk objektif pou mwen pase mete gaz nan machin nan pou mwen pati. Lè m rive bò ponp gaz la, sa nou konnen k pase? Mwen pa jwenn bous la nan pòch mwen. Pa gen yon lide ki di m bliye bous la. Machin nan pa t gen anyen ladan, pa t gen gaz ditou, jan m wè a, limyè wouj, bagay, bagay, eksetera nan dèch la. Men se konsa m kanpe machin nan, m ap fè kontak pou moun pote lajan pou yo fè yon pix pou mwen, tou sa. Mwen gade mwen wè yon Ayisyen k ap pase. Misye travèse lari a, li vin kote m, li di m, sa k gen la blòd? Epi l kore m. M bredjenn, fò m di nou sa, m bredjenn. M kore misye, m di, monchè, nou anfòm wi, bon, nou bon zen. Li di m sa k pase la, mwen wè w kanpe la. M di, monchè, se machin mwen ki an pàn gaz la. Tande wi, se machin mwen ki an pàn gaz la. Mwen bliye bous mwen, yon bagay ki pa ta dwe rive wi. Paske mwen ka pran mout la pou li, sa nou rele kontravansyon an. Ebyen, pandan m kanpe konsa, mwen di nou, misye di m, ebyen, sa n ap fè menn? An nou mete gaz nan machin nan. M di, monchè, ebyen, menn, se lajan m pa gen. Misye di m, a monchè, m pa t ap di w ann mete gaz. Men misye foure men nan bous li, li ban m 50 reais pou m mete gaz. 50 reais sa vo milyon pou mwen paske m pa t gen gaz, mesye dam. Ebyen, mwen mete gaz la. Avan menm misye pati, mwen di, ban m kontak ou, zanmi m, m ap voye kòb la pou ou, men kòman. Li di, a monchè, bon, se Ayisyen ak Ayisyen, ki bagay voye kòb sa a menn? M ap pran l yon lòt fwa, monchè, pa gen pwoblèm. Alò, m esplike nou istwa a, m pa konnen si nou pran yon leson atravè istwa sa a. Kite m di nou yon bagay. Anpil fwa gen Ayisyen ki konn kritike Ayisyen poutèt Ayisyen fè 80 byen, men yon fwa li fè mal la, ebyen Ayisyen sa ou te gentan jije, ou te gentan pini jiska lamò. Kite m di nou, Ayisyen se yon nasyon ki spesyal. Ayisyen se yon pèp ki spesyal. Konbyen blan, konbyen brezilyen ki te pase, ki te wè m sou wout la, ki pa t kanpe? Men Ayisyen sa, piske l sanble avè m, se frè m, misye te kanpe pou l te vin pote m sekou. Sa te fè m byen anpil. E m ap di nou, Ayisyen se sèl nasyon ki spesyal konsa. Ayisyen se sèl nasyon k ap kite vant yo san manje pou yo ede zanmi, pou yo ede fanmi. Ayisyen se sèl nasyon k ap kite pitit yo san lekòl pou yo ede yon zanmi, yon fanmi. Sitou sa k nan peyi etranje yo. Mwen konnen Ayisyen sa yo se moun k ap mete pitit yo nan lekòl leta ki gen nan peyi kote yo ye a, men pou yo peye lekòl prive pou pitit frè yo, pou pitit zanmi yo, pou pitit sè yo, fanmi yo, eksetera an Ayiti. Ayisyen, se moun yo k ap dòmi sou sofa nan peyi etranje pou yo voye fè kay pou manman, pou papa, pou frè, pou sè, pou bòfrè, pou yo goumen. Ayisyen, se sèl moun k ap fin peye ti kal bil yo pou yo voye fè fèt an Ayiti pou moun kapab viv. Ayisyen se sèl moun k ap fè 10 dola, k ap kite 5 pou l voye nan kominote pa l an Ayiti pou lòt moun yo ka rale yon ti souf. M pa konn si nou konprann kisa Ayisyen sa fè pou nou. Fò m di nou, a chak fwa yon Ayisyen fè yon byen, nou pa janm pale de li. Men mal la, li pi fasil, 99 pousan nan nou, lè moun nan fè mal la, nou pale Ayisyen se vòlè, Ayisyen se chen, Ayisyen engra, men nou pa janm bliye, nou pa janm sonje ti kal byen. Konbyen fwa yon moun fè byen nan lavi w? Kote w ye a, kiyès ki mete w la? Èske se pa yon fanmi? Èske se pa yon frè? Èske se pa yon sè? Èske se pa manman w, se pa papa w? Poukisa lè w pale, ou toujou di Ayisyen sanwont, Ayisyen se chen? M ba nou egzanp sa a jodi a. M site byen sa a Ayisyen an fè pou mwen jodi a la. M pa konn konbyen jou l fè ap travay, m pa konn konbyen imilyasyon l fè pou l jwenn 50 reais sa a ki vo yon pakèt pou mwen jodi a. Se pa lajan an li ban mwen an. Men se jès la, paske machin nan m te ka kanpe l kote li ye a, m te ka pran multa sa nou rele kòman kontravansyon pou li. Antouka, Ayisyen, renmen Ayisyen parèy nou. A chak fwa nou pwoteje, nou ede yon Ayisyen se yon lòt byen nou sere. A chak fwa nou pini yon Ayisyen, a chak fwa nou pa vle yon Ayisyen grandi, se pwòp tèt nou nou pini. Paske grenn Ayisyen sa a, fò m di nou, li gen fanmi, li gen zanmi sou kont li pou l ede. A chak fwa ou ouvri pòt pou yon Ayisyen, ebyen se yon bank ou ouvri an Ayiti. A chak fwa ou ede yon Ayisyen, se tout peyi a ou ede. Se te Anso Jan Chen, m ale. Si w twouve mesaj sa enpòtan, ou ka ede m pataje l pou sansibilize plis moun. Nou di mèsi. A la prochèn.